Bro, sa yon bagay m kwè ladan l, m klè sou li. Fè m kòb pou m ka jwe nan do ou menm lè w pa la. Lè m di w sa, jennonm sa, li tèlman galan, li galan, li vrèman enteresan. Kòman w ye cheri? M konnen w ap anfòm. E se sa m swete tou. Men, m pa anfòm chè. Paske lespri mwen fatige. M pa sispann panse avè w. Sa w ap fè la baby? M swete w pa okipe. Paske nan moman sa, mwen santi m anvi bò kote w. Paske m swaf gou lèv ou. E sant kò w mwen anvi pran. Tankou se pi bon odè m te ka pran sant. M anvi wè m k ap pase men sou ou. Paske pi bèl plezi m, se wè w k ap detire. Tèlman feeling nan twòp pou ou. M anvi anbrase w, sere w nan bra m. Tankou zwazo k ap pwoteje pitit li. Fè yon ti kouche bebe. Paske m pral vin kote w la. M pral vin pase men m sou ou. Tankou avèg k ap tatonnen pou l jwenn baton li. Kite m fè masaj pou ou. M ap kòmanse nan de epòl ou. Pandan m ap vire w sou vant. Kite m karese w cheri. Pandan m ap chèche doulè ak vye fatig ki nan kò w pou m chase. Ou wè nan moman sa a, soupi w ap enpòtan pou mwen anpil. Paske l ap sèvi m kòm pi bèl melodi. Sa k pase w? On mesaj m ba w tande, m pa konprann ou. Se kòmsi se ba ou yo te voye mesaj la. Kisa? M wè w gentan distrè, ou pati. Men sa k pase? M pa konprann. Ou genlè, enben nèg sa k voye mesaj sa ban mwen an, e ba ou l te voye l. Sa w di konsa? Ou renmen nèg la, sa w di? Men sa w di konsa, m pa konprann. On senp ti mesaj m fè w tande ou gentan lwen konsa nan mesaj la. Sa w bezwen m mèt kite l pou ou? Kòman w kite l pou mwen? Èske e pa zanmi m ou ye? Kòman m ta pral kòmanse pou m pran nèv? E sa pou m oblije di? Paske jan m wè w pati a se kòmsi nèg sa se nèg ou li ye. Men kòm mwen sou diskisyon kanpe, m leve m kite w. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou te sipoze gentan ale deja. Ou te sipoze gentan ale deja paske e nèg mwen jan w kanpe la e nèg mwen w bezwen pran la.